Je t'aime. Je t'aime. Bebe, di m non, pa gen zanmi? Ou konnen m pa gen zanmi, sa vle di mwen m son moun ki viv mwen sèl, paske ou konnen zanmi toujou nan tripotay, y ap ba moun bagay, sa vle di m pa nan stil de bagay sa yo, ki fè zanmi, bagay sa yo, ou konnen. M ta swete sa pa, paske ou konnen zanmi yo kounye a, yo pa, yo di yo zanmi, yo pa zanmi. M fè stil de bagay zanmi, rizib, bagay sa yo avèk moun. Bon, bebe, chak lè m gade w, gade m gon souri nan sou lèv mwen pou ou. Bon, konnen ou pa konnen tout kè m pou ou, kè m se bik bik l ap fè depi wè m ansanm avè w. Ti fanm nan toujou, fanm nan pa ti fanm menm. Ou pran je misye. Yon nèg ki tou pati. E ou menm ou bezwen nèg la ou pa ka tounen. Oh! E pa misye sa k ap pale. Kisa misye ap pale la? Jeremi, lanmè Jeremi an, moso kou pa pou m ladan l. Anmwey! Wè lanmè Jakmèl la? Wè lanmè a? Nan mitan nèt pou papa, yon bò peyi Ayiti pou mwen epi m vwayaje nan tout peyi. Idiot! Men jènjan wi, men jènjan. No, no, no. Misye te fè bon bagay! M pral tiye l, a nou de. M ta renmen nou ta rete konsa toutan. Men gen lè nou pa fè sa, men gen lè nou pral ale, sa w panse? Hey, salut! Salut! Hey! Konsa wi. Kòman nou ye? Ah, sa k la la? Oh, sa k ap fèt la, bro? Bebe, e di jennonm sa menm? M pa konnen, bon. Nèg lakay dòk mache nan lari, wè de moun, l ap salye moun. Kolonn pa m, sa k la? Kolonn, ou kote rekonèt mwen menm? Papi, mwen ap di kolonn, w ap di konsa. Men cheri, m gen dwa pa rekonèt moun nan, moun nan gen dwa ap mache, wè nou jis. Non, e pa tankou non. E pa tankou l bay nou vin pale non, ou konprann? Paske m ak misye nou pran randevou. Tenten mesye, kote m pran la? Oh. Nou gen randevou. Nou pa gen randevou? Ki randevou m gen avè w baz? Randevou. M pa konprann, ban m kanpe byen pou m tande ti tèt zen sa mwen. Paske m pa ka konprann byen sa k ap pase. Non, se ke ou pa ka. M ta renmen konprann, m ta renmen w di m sa k ap pase la kounye a. Mesye, gen anpil moun fou k ap mache nan lari a. Nèg la gen dwa fou l ap mache nan lari a epi. Jan nèg la ap pale la cheri, li pa, se pa pawòl moun fou non, se pawòl moun tèt dwat k ap pale la. Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Wi, a di ke m te soti avèk kèk ti medam, a di ke nou t ay pran ti plezi. Men a di misye jodi a kounye a medam yo voye m rele misye ankò pou nou ka. Konsa, m ap chache misye anba de twal la wi. M pa ka jwenn li. Kisa? Wi, nou t ay nan plaj. Sa ye pou li. E kòm kounya la w ap di m konsa kòman w renmen m w ap esplike m kòman w renmen m. An konsa? Sa te pa kwè nan misye k ap pale la, m pa konn. Ou pran. Wè sa w fè m pa vre? Ah ok. Pa gen pwoblèm? Non.